Fò n di tèt nou, nou pa kapab aksepte nenpòt bagay nan peyi sa. Ok? Ou wè m atire atansyon n sou sa, m p ap fè twò gwo kòmantè, se bon. Aswè a, moun Gran Ravin, ban m di nou yon ti pawòl. Pa bliye m te ban nou dat, m di 23 jen. Jodi a gen plizyè dwòn ki tonbe Gran Ravin. Aktyèlman la Gran Ravin gen anpil kriye. Aktyèlman Gran Ravin gen anpil kriye. Gen de voice, mesaj vokal yo voye ban mwen la, m p ap ka difize yo. M p ap ka difize mesaj vokal yo. Men Gran Ravin gen anpil kriye aswè a. Moun Gran Ravin. Paske, selon sa m konprann, selon sa yo di m la, gen moun ki plenyen ke yo menm yo pa nan gang. Yo pa gen zam nan men yo. Men ban m di nou ti pawòl. Ou konn yon tèks ke m renmen ki ekri nan Bib la? Paske ou wè Labib, gen moun ki pran liv la pou blòf, mwen menm mwen pran liv la, se yon liv serye. Choisissez qui vous voulez servir. Non pran tèks m renmen konsa. Ou wè legliz advantis sa? Lè w kòmanse gran, ou fin pran ekilib lavi. Gen de bagay, gen de betiz ou pa ka fè ankò. Men, ou wè ti fòmasyon legliz la, lè w ap leve, w ap viv, toujou, toujou fè timoun ou. Kòm legliz la vin yon ti jan varye kounye a. Men, m te pran yon fòmasyon anndan legliz advantis. Si n pa t konn sa, m pral di nou sa. Mwen menm Guerrier Henry, mwen a 16 an, mwen preche premyè, anfèt, se sa wi, 16 an wi, 16 an, kwazad chantye misyonè, kwazad, mwen menm, nan wòch, nan kafou. Chantye a se yon bagay ki te konn fèt an plen è. Mwen menm Guerrier Henry, a 16 an. Legliz wi, a 16 an, m preche kwazad misyon, kwazad chantye misyonè a 16 an. A 18 an, mwen preche kwazad jenès. Se sa 27 moun batize. Nan legliz Kanaran kot plaj 18. A 18 an. Se sa m ap fè retou. An 1994. M sonje lè m ap sot preche an 94, m ap soti kot plaj 18 a pye pou m ale jouk nan Bèten. Kafou. Lè sa te gen frap. A 18 an. Lè sa kòmsi moun yo di tèt yo, yo poko janm wè yon bagay konsa. Yon timoun konsa, yon jèn gason, 18 an. Lè w wè m ap fè emisyon la, se pa kòmsi m ta di yon bagay blag kòmsi non vin nan. Non, se sa, c'est une mission. Se pa kòmsi w wè nèg ap voye, non, sa w wè m ap fè la a, se pa kòmsi m ta di yon bagay. Dayè ou santi l tou, ou wè l tou, ou konstate l tou, sa m ap fè la. Se pa yon bagay blag. Gon dimansyon ki soti de sa yo rele afè jounalis, etsetera. L pa al pi wo ke sa. E m pral di w, gen de enfòmasyon ke m ap bay la, se flè enfòmasyon m gen epi m tonbe egzakteman daplon ladan l. Gen moun ki konn sezi, m ba yo enfòmasyon ki konsène gwoup yo, ekip yo, epi yo wè bagay la fèt egzakteman. Men m pa menm genyen sous menm k ap ban mwen l. Ou genlè pa konprann sa m di w lan la. A 16 an. M kanpe devan yon foul moun nan wòch. San konte tout bagay ki nan mitan yo, al nan lòt legliz, eksetera, montre fòs ou. Betani, Filadèlfi, hein? E, kòman, legliz, m bliye kèk non legliz. Pa bay jwèt non. Moun Gran Ravin, choisissez qui vous voulez servir, li vle di sa m pral di w lan la. E m ap demare a de zòn sa yo. Ou wè yè nèg yo al eseye fè tranche nan wout la. Paske yo di tèt yo ke e gen yon materyèl m te rele li, m panse te Demon li te rele, nèg yo di m non materyèl sa pa rele Demon, li rele Bosal. B-O-S-A-L, Bosal. M te met bosal ladan w. Yè, nèg dwòn yo, paske w konnen, m ap di n sa, Gran Ravin Vilaj, 24 hours. Paske w wè 2 zòn sa yo, y ap jere yo anvan. M tande kri yo, Gran Ravin. Demen maten, n ap gen plis enfòmasyon. W a tande plis demen. M tande kri yo, Gran Ravin. Yè, pandan drone de surveillance la ap woule, li wè gen nèg k ap fè tranche nan wout la. Kòmsi k ap koupe wout bò zòn Fò Senklè. Gen tranche k ap fèt tou nan zòn Avni Kristòf. Nèg k ap fouye twou pou ke bosal pa pase. Epi nèg yo annik lage 3 dwòn yè. Kow! Kow! Li te 11 è 26. Ebyen, dwòn tonbe nan nwit kounye a tou wi. E pa lajounen dwòn tonbe kounye a. Tonbe nan nwit. Paske nèg yo gen yon dènye dwòn enfrawouj ki wè atè a leswa kòmsi l te midi. Yo wè, met videyo si n vle. Paske mwen m pa, enfòmasyon m ap bay, m pa kòmsi nan okenn sèvis estrikti pou nèg e m p ap chache bòz kòmkwa pou m kouri met videyo anvan, m pa fonksyone konsa. Nèg yo gen estrikti kominikasyon yo, ke yo jere l. Dwòn sa yo nan nwit, e kòmsi l te midi. Enben yè, yo fè yon frap solid nan nèg ki t ap fè tranche yo, ki t ap koupe wout. Paske nèg yo pè bosal la. Lè m mande enfòmasyon sou li, yo di m ke bosal sa w wè la, Pa de kòmantè. Men aprè midi an, 5 dwòn tonbe e zòn Maranata se zòn ki pran plis dwòn yo. Gen anpil moun ki viktim. Gen moun ki plenyen ke yo pa gen zam nan men yo, yo pa nan gang men moun Gran Ravin fò fè yon chwa. Fò w fè yon chwa. Sa w eksplike nèg ki gen zam yo ke ou bezwen viv nan zòn bò lakay ou, ba w ti brek. Paske anfèt, pa gen okenn òganizasyon dwa moun, dayè ou tande Pierre Espérance di touye bandi yo, lage dwòn sou yo, egzekite yo, kraze yo, eksetera. Se sa misye di. Nèg k ap defann dwa moun. E ou p ap jwenn okenn òganizasyon ki pral defann ou la paske anfèt, yo gentan mete yon etikèt nèg ki bò lakay ou a, yo konsidere l kòm teworis. Mesye m ap di nou yon bagay. Mwen konprann ke gang yo fè anpil mal. E de mal, a mon avis, ki ireparab. Sepandan, fòk nèg yo a yon nivo oubyen yon lòt peye konsekans yo. Men mwen m pral ba w yon bagay ke ki nan tèt mwen. Gen nèg, gen chèf gang, fòk yo rete vivan. Pou yo pale, pou yo eksplike. Paske wè jodi a, nou minimize sa yo di. Paske sa ne veut rien dire pou yo. Ou wè Jimmy Cherizier Barbecue, gon nèg ki di m pa janm di Barbecue chèf de gang. Enben, se pou m ap di Jimmy Cherizier Barbecue chèf gang, ou wè l twò long. Dayè, m te konn Jimmy Cherizier avan l te chèf gang. E sa k fè w wè kòmsi m toujou ap di w Jimmy Cherizier? Paske m te konnen l avan l te gang. Li di, mwen m pa konn Jimmy Cherizier gang nan, e tande m tande pale de li. Men m te konn polisye Jimmy Cherizier. Ok? Li ka di m pa janm di, oh, m gon afinite, m gon lanmou pou Jimmy Cherizier. Ben, Jimmy Cherizier, lè m gade l, se jenerasyon pa m. 1 an ki separe m ak misye. E se yon nèg m konnen si n te gen nan lapolis la jodi a, n te ka itilize l pou bon bagay. Malerezman, gon nèg ki kanpe k fè yon manti sou li. E nèg ki fè manti sou li an, sosyete a pa janm di l anyen. Kòmkwa dwòn pa bezwen nèg sa a. E tank ou gen nèg sa yo, ap toujou gen gang. Pou Sunrise, ou sonje yo te di ke genyen moun ki tire sou avyon 11 novanm 2025. Gang yo pa t revandike afè tire sou avyon an. Jimmy Cherizier, ki se chèf Viv Ansanm, li di klèman ke yo pa t tire sou avyon. Viv Ansanm pa t tire sou avyon. Sa vle di ke Viv Ansanm pa t revandike afè tire sou avyon. Depi 11 novanm nan, enben, tout vòl kanpe sou Ayiti, ladan yo tou vòl Sunrise yo, menm si nou rekonèt e le 16 novanm e an demen ap 11, mèsi anpil, demen ap 11, le 12 se ap jedi, le 12 se ap jedi, menm si Sunrise te fè yon vòl antre gimè imanitè, vòl ki te pran Garry Conille avèk tout fanmi l eksetera, e Carlos Hercule, genyen tou Nesmy Manigat, nou sonje vòl sa? Vòl sa ki te pran Garry Conille avèk ekip li, lage yo Okap, de Okap antre Turk and Caicos, de Turk and Caicos rantre Miami. Depi lè sa a, prèske tout vòl yo bloke. Te gen yon vòl ki te eseye fèt pou Brezil, e te gen plizyè lòt vòl ki fèt, men se vòl lame amerikèn, eksetera, ki debake. Men yo di ke peyi a pa pare pou kapab resevwa avyon, piske gen yon pwoblèm de sekirite, e pa gen okenn asirans ki vle pran kalite risk sa a pou kapab, paske risk lan enòm, pou yo kapab kouvri vòl k ap fèt sou Ayiti. Paske fò m di w, asirans lan, piga twòp moun panse lè yo pran asirans lan se pou avyon an, asirans lan se pou vwayajè yo, pou moun ki ap vwayaje nan avyon. E sa k fè lè yon avyon gen pwoblèm, li tonbe, eksetera, oubyen l fè yon vye aksidan, e kanmenm gon bagay pou ke konpayi an li di ansanm avèk ou. Dènyèman, w sonje Toronto la te gen yon ti avyon ki te annik fè yon ti griji kò l sou tamak la, e m kwè yo te bay chak moun yo 30 000 dola. Prèske moun yo pa t gen anyen, men moun nan fè 30 000 dola, ki di mye. Men mwen, m t ap fè kwa m pa monte avyon ankò. Paske lè w nan avyon, avyon pa gen de move sansasyon nan avyon tou wè ki pa egziste ankò. Se vre yo konsidere l kòm trafik ki pi fyab, men gen de mouvman avyon ap ba ou, bagay la pa piti. Ok. Men, nan dènye moman yo, te gen yon mouvman.